bonjour, bonsoir tout moun. Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m vin avèk yon lòt ti videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo, m ap di nou mèsi paske nou te pran tan pou nou te kapab gade dènye videyo ke m te poste yo. Moun ki te like, moun ki te share, moun ki te comment. Mwen vrèman, vrèman apresye sa. Jodi a videyo ke m vini ansanm avè l la, se yon videyo kote m pral eksplike nou kòman kèk fanmi ansanm avèk zanmi mari m te, lè nou te fenk rankontre, nou ta pral marye, kòman yo te di kèk bagay rasis, epi kòman mwen menm sa te afekte m pèsonèlman, kòman sa te afekte relasyon nou, kòman nou te pran de mezi kont moun sa yo, epi kòman relasyon an, kòman nou te deside nou pou nou pa te kite sa yo t ap di kraze relasyon nou. So yeah. M sonje premye fwa mari m te mande pou m t al rankontre ansanm avèk fanmi l, I mean fanmi l. Mari m te mande pou m t al rankontre ansanm avèk fanmi l. Premye kesyon m te poze l, m te mande l èske fanmi l pa rasis. Li te di m non, sèlman yo sipòte Trump. Gen anpil nan nou ki konnen ke gen anpil blan ki sipòte Trump. Epi gen anpil moun tou ki akize prezidan Trump, ki se prezidan ameriken an, de rasis. So pou mwen menm, m pa t panse ke sa te yon pwoblèm paske m panse si gen respè d'opinyon antre de moun ki mature, I mean, moun yo granmoun, m granmoun tou, so m pa t panse ke sa yon pwoblèm. So m t al rankontre ansanm avèk yo. Premye moun m te rankontre ansanm avè l, se te grann mari m. M pa t twouve ke l te rasis, li te vrèman akeyan. Sèlman li te di m, faites attention à manman mari m. M sonje m te mande mari m sa sa vle di. M kwè nou te chanje sijè a oubyen li te di l pa konnen. Yon bagay de ce genre. So le lendemain, n al wè manman mari m. M chita m ap pale ansanm avèk dam nan, m fè l konnen ke m soti Ayiti, m pale plizyè lang, bagay sa yo. Li te di m, oh my God, oh, sa vrèman ekselan ke w pale plizyè lang, bagay sa yo. M sonje li te mande m, lè l te aprann ke m t ap travay nan bagay imigrasyon, paske alepòk m t ap travay nan bagay imigrasyon, li te mande m, èske, oh, so, sa w ap travay nan bagay imigrasyon, so ou pa sipòte Trump? M te pale l, m te di l, se pa, m konprann kèk bagay Trump di, men jan li go about them, m pa sipòte yo ditou. Lè nou fin pale, n ale, mwen ansanm avèk mari m, nou te gen pou nou te ale kay best friend ni, epi m pa sonje poukisa m te kanpe. Non, mari m t ap kondwi, epi te gen yon tèks ki monte, li di m pou m gade ki moun ki ekri tèks lan. So, lè m gade, m wè se manman an. Li di m louvri tèks lan pou li. So, m louvri tèks lan pou li. Lè m louvri tèks lan, oh my God. Gagòt madanm nan di de imigran, oh my God. Talè, m gen tèks la la. Ban m li tèks la pou nou. Ok. Li di, mesaj la an anglè, m ap tradui l pou nou an kreyòl. Pou tan de fi blan ki genyen nan zòn nan, poukisa se yon fi nwa w al chèche? Epi ou rive jis nan yon peyi ke nou pa konnen. M pa menm konn ki peyi ki Ayiti a. Ou deside marye ansanm avèk yon moun ke ou pa menm konnen vrèman. Ou konnen lè ou fè pitit ansanm avè l, ki koulè timoun yo ap soti, pa vre? Kisa papa w di nan sa? Ban m kite rès mesaj la. So, yeah. So, lè m te fin li, lè m te fin li tèks mesaj la, m te di mari m, oh, m panse ou ta dwe li tèks mesaj la. M panse ou ta dwe li tèks mesaj la pou kont ou. So li gade tèks mesaj lan, epi Te gen yon moman de silans nan machin nan. Epi, li pran men m, epi li di m, "Are you okay?" M di l, "Yeah," but m pa montre sa vrèman afekte m. Epi n al kay zanmi mari m nan, nou hang out ansanm avè l, epi nou t al nan yon bar. Yon lòt lè, out of nowhere, li di mari m konsa, oh, se lajan mari m bezwen, ou m twò jèn, m se yon moun, yon gold digger. Si w konnen kisa ki gold digger, se yon fi ki ansanm avèk yon moun pou lajan, pou lajan moun nan, paske moun nan gen lajan. M pral gate kredi mari m, o èske l pa konnen ke moun nwa pa gen bon kredi, o misye pral marye ansanm avè m, epi m pral gate kredi mari m. Mari m te gen yon gwoup zanmi. Pami gwoup zanmi an, te gen yon koup nan gwoup zanmi l te genyen an. Yon lè, dam nan potko menm rekonèt mwen menm. Lè l te konnen mari m te deside pou l te marye ansanm avè m bagay sa yo, mari m te voye l montre l bag ke l t achte pou mwen. Li te di mari m, pinga l fè sa, se pi gwo erè l ap fè nan lavi l. Paske si mari m al fè pitit ansanm avè m, m ap ba l child support. Paske se sa medam nwa yo ap mache fè nan lari a. Tandiske li menm, li gen 2 pitit pa 2 papa diferan, e l mete toulède nan child support. I guess manzè gen yon ti san nwa nan li. Malgre dam nan te di sa, m pa t gen pwoblèm al lakay. Actually, m te gen pwoblèm al lakay. Paske mari m te fè menm 30 minit ap fòse m mete rad sou mwen pou m ale. M fè l achte 2 plat manje ban m. Jis pou m ale lakay moun yo. So, m te jis kirye. I mean, lè m ale, m t ale ansanm avèk yon kè ouvè paske ou konnen gen kèk moun ki inyoran e yo pa ka kontwole sa. Granmoun yo pa te ba yo bon edikasyon. So, lè m fini, m te kiryez, m mande mari m, kisa manzè di? Mari m di m konsa, ke manzè di konsa, pou mari m chèche yon menaj deyò, paske m twò piti, m pa klik ansanm avèk yo. M di mari m sa w di l, mari m di konsa li pale l. Mari m di li tchèk manzè. M di ok, pa gen pwoblèm. Gen anpil lòt bagay koup sa te fè m. Dènye bagay ke yo te fè, m te mete yon fen nan sa, m vin di mari m, se swa ou chwazi zanmi yo oubyen ou chwazi maryaj ou. Yo vin ap envite mari m toupatou, nan whatever kote, si y ap fè fèt bagay sa yo. Mari m pa janm ale, m di l, ou p ap fè yon pa. Depi m fin di l ou p ap fè yon pa, pa gen yon pa pou l fè. So, yo vin get the memo, yo vin konprann sa k pase a. So, sa fini la. Si w ap derespekte m, ou pa ka vle zanmi ansanm avèk mari m. M pa kè ki moun ou ye a, kit ou te manman l, kit ou te papa l, ou pa ka ap derespekte m. Epi w vle pou l la toujou. Mari m li menm, mari m te koupe kontak ansanm avè l. Li te bloke l nan telefòn li, li te jis voye yon tèks ba li sou Facebook. M di sa se dènye tèks l ap voye ba li. Mwen lè m fin wè tèks lan, m wont pou madanm nan. M wont, m sezi e m te pè pou ti granmoun nan pa mouri. Paske se yon ti granmoun li ye. Li di madanm nan konsa, pou lajan pa fè moun. Ou mèt te gen lajan, w ap toujou rete sòt. Li di konsa pou yon moun ki toujou ap pale de edikasyon, pou rete pou sòt, pou inyoran konsa. Oh my God. Li te di madanm nan, si se pa de biznis, paske yo gen yon biznis fanmi, si se pa de biznis lan, l ap rele l, pa ekri l, pa rele l, pa kontakte l, oubyen si l ap mouri, l a fè l konnen. Kè m te fè m mal pou ti madanm nan. Apre kèk tan, yon jou dimanch, n ap soti legliz, Nou t ap pase bò wout pou lakay. Epi m di mari m, ann al wè non bagay sa yo. Mari m di non. M soupriye, m soupriye, m soupriye, epi nou ale, n al wè. Ti madanm nan kriye. Apre, li di m padon. Bagay sa. Lòt jou, m ap di yon zanman m sa, wi. M ap di zanman m nan, jan madanm nan te di m padon. Li di m konsa, yo pa t leve l konsa. Lè li di yo pa t leve l konsa, mwen ansanm avèk mari m, nou gade lòt, nou souke tèt an nou, bagay sa yo. Epi, yo tounen pale ankò. I mean, li te pran ti tan pou yo te tounen, but yo pale. Apre sa, pa gen moun ki di m anyen ankò. Tout moun respekte. Si m ap soti ansanm avèk manman mari m, mari m toujou ekri m, ap di m, "Are you okay?" Bagay sa yo. So, paske l konnen manman l se yon vèmin. Oh, papa mari m, nou konnen timoun, papa mari m gen Confederate flag lan, wi. Drapo Confederate la. Li genyen l. Li pa pè, l pa krent, li di m konsa, oh, se jis yon fyète pou moun nan sid peyi a. Se yon Southern pride, li di m. So, lè l di m sa, m jis ri. M di l, mhm. So, but yeah. So, se la m ap kite nou. Apre sa, pa gen moun ki di m anyen ankò. Tout moun respekte. Si m ap soti ansanm avèk manman mari m, mari m toujou ekri m, ap di m, "Are you okay?" Bagay sa yo. So, paske l konnen manman l se yon vèmin. Oh, papa mari m, nou konnen timoun, papa mari m gen Confederate flag lan, wi. Drapo Confederate la. Li genyen l. Li pa pè, l pa krent, li di m konsa, oh, se jis yon fyète pou moun nan sid peyi a. Se yon Southern pride, li di m. So, lè l di m sa, m jis ri. M di l, mhm. So, but yeah. So, se la m ap kite nou ansanm avèk ti videyo sa. So, n ap wè a la pwochèn.